Records. Oh, LGF Melody, sa pral fè hit wi la. Poze, kite l mache. Ti peyi m nan, p ap janm kraze. Bèl ti peyi m nan, p ap janm kraze. Peyi dousman, p ap janm kraze, p ap janm kraze. Si l ta kraze, ki bò n prale? Sajin! Vin pale w non. Oh. Ou konn yon zanmi m gen la, yon zanmi m gen la, m ap prezante w li paske ou konnen ou fèk vin nan kay la, pa t gen moun nan kay la ansanm avè m, ou fèk vini, si m gen yon zanmi, fò w ka rekonèt li paske si m gen pwoblèm la, e ou menm sèlman m gen la, fò w ka konnen kiyès ki pòt pou frape, ou konprann. Li se Chilove, Chilove se sa li ye. Ok, se Chilove. Nou granmoun, nou ka prezante tèt nou, pa vre? Mwen bèl timoun, wi, papa. Oh, mèsi. M poko wè lè w pou m prezante w yon moun, se bèl timoun nan w wè, pa vre? Mwen konnen, kòm, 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 fè jalouzi la, non? Bon, li renmen sa, li renmen, m konnen w ou menm. Ou pa janm rete mari w, w ap koupe tèt ou tou. Kòm kiyès ou ye deja? Hey! Wi, m konn sa. Apre sa, ou anfòm? Wi, m anfòm. Sa k regle pou 18 an la? Ah, m konnen, m ap poze, m sot lavi a. W ap fè bèl timoun? Bon, ele, wè, wè. Wè la. Hey, mari k ap ba l pwoblèm, papa. Sa w di m la, vrèman, m tande l ap esplike w mari l ap ba l pwoblèm, vrèman. Li gon vye nèg ou menm, pa ti nèg sa ou menm. Li gon vye nèg la, nèg la ap ba l pwoblèm. Mwen menm nèg sa, menm nan lari m wè l, m pa ka menm pale ansanm avè l tèlman nèg la ap bay pwoblèm. Èske w tande anpil? M te pale l pou nèg la anvan. Bon. M te oblije esplike sa? Sa li menm pa esplike a, e pa mwen Sa m rayi w la wi. E ou konn konnen w a rayi m vre paske w p ap janm konnen lè m ap pale verite. Epi gon pwovèb ki di kote ki gen kou pa gen chèn. E menm jan, e menm jan ansanm avè l, nèg sa pa vle. Antouka manman m p ap rete. M kite Nana lakay la. Kite, ah bon, m di m ou kite Nana lakay. Nana te vin la dènyèman. Kilè? Li te vin la dènyèman, depi lè a m pa janm wè l ankò. Li menm avèk Deborah. Oh, ou pa pran nouvèl sa? Kijan? Deborah yo pa janm wè Deborah, y ap chache Deborah, yo pa janm wè l. Chita, chita, ou poko ban m pawòl la byen. Ou yo pa janm wè l, kote l fè? Ou pa moun isi? M pa janm konnen. Sa l Ou pa janm tande Deborah, yo di yo leve, y ap chache Deborah, yo pral tout kote, yo pa janm tande Deborah. Mezanmi, nan moman sa, mezanmi, pou Deborah leve l pati, bon, kote l fè w ale, m pa konn kote l ale. Tout fanmi yo pa al nan lapolis anyen? Yo ale, yo pa tande. Sa s on pwoblèm. M pa panse kidnape yo kidnape l, m panse si yo te kidnape yo te kidnape l, yo t ap rele yo piga pou yo bay, pou yo rele mande kòb, m panse. Se sa m te panse, men m pa ta swete e sa, men m pa konprann anyen, men si l pati, l pa janm tounen sa. Antouka, kòm ou di Nana ap tann ou lakay ou a, ou p ap rete, m pa gen anyen pou m ba ou, lè w rive. W a wè sa. Antouka, mèsi pou sa. Anben ale non, madanm, ale. Fè koute nan lari a, wi. Dakò, cheri. Anben ok. Oh, bèl timoun, ou kite ale, ou pa menm kite nimewo nan men mwen. Ah, fò m ale paske m panse yon lòt fwa m ap vin la, m ap ba ou. Wi, ok, pa gen pwoblèm, m konte sou ou, wi. Wi, dakò. Dakò, fò pridan, wi. Dakò. Dakò, ok. Ale, pa rete non. Ah, Nana, e pa te gentan ap tann mwen, cheri. Ah, dat m chita la. Ah, mwen konn fi a vini la, de pawòl nou pa pale. Wi, m te prèske ale la. Dat m ap tann ou la. Oh, oh, dat m ap tann ou la. M di w m ap vini, menm zanmi m nan pa t la. Ou wè Frédéric la pou mwen? Wi, anndan, wi, li menm ki chèz la m chita la. Anben, ok, m pral kote, m ap pote sa ba li. Ah, cheri, m chita. Sa ye la? Men sa m pote pou ou. Oh, sa pote pou mwen, cheri? Oh, apa l debouche? Oh, m te manje ladan, ve. Ah, kouman ou manje ladan nan? Oh, kòman? Ou pa konnen, lè w wè bon bagay nan wout, fòk e mwen pou pote bay anvan pou debouche. Ki lè w ap di sa? Hein? Oh, m byen lere m pote pou kounye a e sa w ap di. Non, ou konnen fòk ou debouche, fòk ou bay, ou pa ka pote l pou mwen pou ou gentan manje la, ou pa ka manje ladan. Men w a jwenn ankò. Hein, kòman m ap jwenn ou? Sa k gen la? Sa nou gen la? Ou di pa li pote pou li kounye a la fè, oh, poukisa m manje ladan? Kòmsi m lakay mwen w ap vin fè m. Kòmsi w ap, pou sa? An, kòmsi m lakay mwen w ap vin fè m lamoral? Hein? Ou ta mare m. Antouka, vini pa pale, antouka, m pral pale a zanmi m nan la, wi, An, ou mete m deyò pou zanmi w nan? Se pa sa, cheri. cheri, men fò ti Ebyen, pa gen pwoblèm. Apre sa, sèl sa m di w, lè yo ba w bagay deyò, e mwen pou m pote l bay. Ou pa ka dekachte l? Oh, kouman w fè dekachte l san m pa la? Chita, mete, chita. M twò mal anlè, m pa ka. Ou te anpil lòt bò, pitit. M te prèske ale lakay mwen tou. Papa, fòk mwen non, mwen rive kot fi a, m tèlman ap pale. Epi mari w la tou soumoun nan kò l, m pa ka wè l non. Pa fè l sa, ou konnen sa deja, w pa bezwen repete. Ok. Mwen wè kot fi a anlè a, li t ap pale, li di l gen pwoblèm nan kay, li pa ka peye, nan menm pwoblèm ansanm. Tout moun gen pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Nan menm pwoblèm ansanm avèk Defwa n t ap pale de Deborah, nou pa janm tande. Deborah? Wi. Dat m pa wè Deborah. Oh, ou pa konn nouvèl la? Genlè pou nèg li a lòt bò la yo. Deborah leve, yo pa janm wè l, y ap chache l, yo pa janm wè l. M konn Deborah tou. Pou li e kay yon nèg li t ale pitit. Genlè sa. Yon nèg li al jwenn bò la yo. M pa konn afè sa. M pa konnen pitit. Hey, tèt chaje. Mwen pa sa, m gen ti tèks zen pou ou la. Di m non, di m. M konnen depi w al kot fi a, ou toujou konn bagay. Mwen al kot fi a lè a pitit. Li prezante m yon ti kouzen. Pa mal menm non. Ou pa gen mari ou menm? Ou konnen, m gen mari men ou konnen nan sans m di sa. E pa san m konn kiyès ou ye ki pou m di sa. Ah, ok, ou wè lòt bò. Non, menm si m konnen kiyès ou ye, m gentan wè. Ah, li pa mal menm. Ki wè lòt bò? Li gen megabay. Oh, megabay ase? Men free night li gen. Oh, m pral sou li lòt bò a la. Oh, men tale, men se sa va di m voye w. Ok. M prale la tou, wi. Nan jou sa yo, nan jou sa yo m pral wè l. Ok, ok, m ap mete w deyò. Ok. Dakò. Mezanmi, jan bagay la ye la, bagay la mele wi, m santi m fatige la, m t ap penyen tèt tifi a. Mezanmi, m te byen anvi wè Chilo. Chilo vin la, nou byen fè ti pale, m pa t menm konn si Deborah te pati. Deborah pati la, pa gen moun ki konn kote l ale. Mezanmi Bondye, piga yo kidnape yo kidnape pitit la non, jan malerèz la pa gon bout bout la. Mezanmi, m t ap penyen tèt li tifi a, pou m rele l pou m fin penyen tèt li a, pou m wè si m ka al fè yon dilijans. Non, m pa pral penyen tèt li a ankò non. M ap rele l pou l ka netwaye kay la. Jenny! Wi, papa. Vini m pale w non. Kisa w ap fè? Apa w vini avèk swòp la konsa? Kisa w ap fè la? M pa t ba w al netwaye kay la? E netwaye m t ap netwaye l wi, matant. Pase w la! Netwaye l ap netwaye, gade lè tifi a netwaye l ap netwaye. Konsa moun konn netwaye kay avèk swòp la? Kote dlo, kote bokit ou pran pou netwaye kay la? E pran m ta pral pran wi, matant. Ou ta pral pran e swòp la k nan men w nan. E konsa moun konn pase swòp? Gad lè zonbi a. M pa zonbi non, matant. Pa replike avè m. Sou moun. M pa di w lè m ap pale piga w replike ansanm avè m? Wi. M pral soti nan lari a la, tèt ou a lè l vini l ap penyen, m te fon chou nan tèt ou konsa, lè m vini l ap penyen pase pa gen anyen nan kay la la pou moun fè manje, menm nèg la m pral soti nan lari a pou m wè si m ka brase lari a, si m jwenn yon bagay pou m pote pou nou fè manje a la, pa gen anyen nan kay la la. Al antre anndan al ale netwaye kay la. Ebyen matant, m grangou wi. Kòman w grangou a? Ou pa tande m di w piga w gen anyen mezanmi gade tifi a, m ap rele anmwe pou ou wi. Ou pa tande m di w pa gen anyen nan kay la? Matant, grangou nan pa dous non. Ou wè, e bagay sa m t ap pran m t ap. Olye pou yo met tèt ansanm pou fè l mache, yo pito chita la y ap ret tann prezidan. Prezidan p ap janm ka fè pou nou tout alò. Se akolad pou n fè pou nou chanje lakay. Se akolad pou n fè pou nou chanje lakay, kisa l ye la? Kote peyizan yo?